Mesye, baz, patnè pa m. Sa k gen la? Foto m ta pral la pou m lage a wi nan fèt la. Amen. Non, m pa rive an reta monchè. Fò m te prepare m premyèman. Dezyèmman, fò m te pale ak kouzin mwen pou m te di l m ap sòti. Ou pa bezwen djòb menn. Non monchè, m bezwen djòb la. E sa k fè m pa pèdi jou a, m vini menm jou a monchè. Ou wè, ou ta wè m pèdi jou a, m vin kote w menm. Kòman sa ap ye menm? Pale avè m. Bon, pa gen pwoblèm. M pral rive kay bòs la la menm. M va di bòs la, ou jwenn yon lòt moun pou pran moun sa nan djòb la. Depi la se pou m ap lage avè w monchè. Li pa ka pase twò avè m w ap travay la nan moman. Ou konprann? La m pral rive lakay li an la, m pral negosye ansanm avè li. Ou wè pandan m ap pale ansanm avè l anlè a, m ap ba w yon apèl pou w vin kote mwen anlè a. Pou tout bagay nòmal. Epi pa di kouzin ou anyen non. Sèlman lavi w ap bèl. Kouzin ou an tou pral kontan wè w. Pòch ou pral bèl piti. M ap tann ou menn. Nik ban m yon kòl epi rapid rapid. Ya, ret an solo, an silans menn. N ap fè bagay yo pwòp. Pwòp monchè. San pwoblèm. Epi tout bagay ap lage. Ay, gwo djòb w al fè la, menn. Gwo djòb, pil lajan. Ou wè lè nou sou yon dosye menn. Toutan dosye a pa konkli menn, m p ap bay vag. Men sa m di w sa menn. Ou mèt ret nan blòk la la. Pa fè lwen non, paske kay la pi devan la menn. M ap tann ou menn. Kay la pi devan la, m ap nèke rele w, m di w tèl kote. Sonnen telefòn mwen sèlman, ou konn nimewo nou. Baton, epi w ap nèke pa sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Rete la. Ok, pa gen pwoblèm non. Bay konsa, ale konsa. Ya, respè. An nou tete mesye, gade, apre plis ke 2 zè tan nèg a mete m chita la mesye, e pa depi tann dat m ap bwè la non nèg a pa janm parèt, epi tout men, hein, nèg sa yo mesye, m pa konn sa m fè avè nèg sa yo non, e fize m fize misye tou, m ap fize misye menm jan avèk lòt nèg a, de a men ti kebi deja li menm li pa janm vin avèk ti kebi bon, m ap fize misye tou wi, konnen l poko konn kiyès yo rele m. Mesye gad kòman mesye ap betize ansanm avèm, m pa gen kontwòl mesye yo menm non ala janm nan. Oh ki bò wap antre konsa a? Oh bòs la! Bòs la! Sak genyen sak genyen? M pap ka frape. Sezisman. Oh kisa t genyen ki fè wap antre nan lakay mwen si w pa ka frape? Oh bòs la pwoblèm. Kay bòs ou wap antre a? Bòs la pa fòt mwen bòs la. M pap ka frape. Oh bòs la Edwa mouri. Ki tenten Edwa mouri sa? Mwen se lajan m bezwen, se di m voye nou fè pou nou pot lajan m ban m wap di m Edwa mouri. Edwa mouri, m al dèyè Edwa m pa jwenn li. Moun avèk yon ti eleman nan wout lan bòs la. Ti eleman lè m ap pale l de Edwa m ap chache a, li montre m yon foto, lè m gade m wè se Edwa. Bon brother, ou pa konn sa k pase menn. Gen nèg ki te ba nou fo di la menn. Ou sonje premye nèg yo? Nèg ki ba nou fo di la pou bòs la. Yeah man, aprè m tire youn ladan yo. Men bòs la te la menn. Ou konprann sa m vle di w la? Pandan bòs la la epi m rele bòs la menn, m di bòs la m kenbe youn nan nèg yo. Bòs la te deja defann pot tèt nèg yo ba li. Sa k pase menn? Tire nèg yo menn. Alèz monchè. Yo fò m fin tire nèg yo brother. Bòs la gentan nève sou mwen frè. Bòs la di m konsa m pa t dwe tire nèg yo, bòs la rive ban m kou menn. Bon kou. Bòs la nève sou mwen frè. A mwen mesye m te la papa m pa t ap pran sa nan men bòs la non men ou konprann. Bòs la menm ap mande m pou ou, men m te gentan di bòs la konsa, w al Ayiti brother. Ou konprann sa m vle di w la? M di bòs la w al Ayiti. Monchè mwen menm, sa k rive a menn. M pa di bòs la sou la non. Jan w fè a menn, mwen menm e konsa m t ap fè l tou menn. Ou konprann? Oubyen nèg sa yo fè nou pase mizè twòp menn, oubyen ezile youn nan nèg yo. Ou konprann oubyen ezile, koulye a bòs la pa ka vin ap fache sou ou, kouman pou l fè fache sou ou? Ebyen bòs la te anvi ba w kou, te anvi ba w kou, ou l te ka touye w tou. Bòs la menm di l ap tire m wi menn. Ou konn sa m vle di w la, men sa k pase menn, bòs la gentan ban m yon apèl, li di m konsa, l ap pran mwen nan raje a. Se yon enpèsi. Pase nèg yo te di m konsa, nèg yo, misye anvan misye mouri, anvan m te tiye misye, misye di l ap malèt lajan nan raje a. Bòs la genyen lajan li pral chache menn. Ou konn sa m bezwen la. Sa vle di li pa konn kot lajan ye. Pèsonn pa konn kot lajan ye, mwen menm m p ap chache lajan m pa ka jwenn li tou. Ou konn sa m bezwen la. Ou mal touye misye tou. Non monchè, m pa t gen lechwa non brother. Sa fè w mal touye misye, ou te sipoze jwenn kòb la anvan. Ou sonje nèg afè bagay dil sa nèg bòs la t al mete nou nan yon banyo fè yon semèn. Atò menm ou ta jwenn tire nèg yo ou t ap tire yo. Sa omwen si yon vre te ka fè w touye nèg la. Ou konprann apre sa, tout e tout tan yo tou, nou fè yo initil. Brother, bon mwen m te jwenn lòt la, lòt ki t avè l la m t ap tire l. M t ap tire toulede brother. M fè yon semèn nan yon banyo menm bouch mwen m pa bwose menm. Sa te bon pou mwen. Mwen poutèt sa mwen met tèt mwen deyò a. Ou konprann? E sa fè mwen met tèt mwen deyò a. Antouka m pa prete non menn, bòs la te gentan di m konsa, l ap tann mwen nan raje a menn. Ou konn sa m vle di a pou n al dwe lajan epi m ap. M te pase pou sa, m pap di bòs la si w la non frè. Bon monchè pa touche misye, pa touche, pa demisyone. E pa gen danje non, m ap ba w bri sa k pase. M ap rive sou ou. Anben pa gen pwoblèm kolòn. Konn ou frekan anpil men. E pa dat ou mete m chita la non men. Ou frekan anpil wi men. E pa dat ou mete m chita la brother. Ou, e pa dat m ap tann ou la, sa fè plis ke 2 zè tande m ap chita m la m ap tann ou la brother. Epi m pa janm wè l menm. Kot sa k genyen menm? A bòs la, eskize pou reta a, men paske m te gen yon ti previs. Wi, e toujou konsa, eskize pou reta, eskize pou reta, e konsa, e toujou konsa. Sa k genyen menm, sa k genyen menm? A, ou rele m la bòs la, ki plan w gen la? Oh! Premye plan an, ou konn kisa l ye? Se kote Ti Kepi. Dezyèm plan an, se kote lajan m lan ye. Lè sa kounya la ou pral di m nan tout sa kisa k ap bon. Bon sa pou Ti Kepi a li menm, daprè enfòmasyon m gen pou Ti Kepi. Bon m tande misye te gen pwoblèm madanm ni te malad bagay sa yo, e misye te desann Ayiti menm. Konprann pa rapò m te di w misye t al dèyè pou t al met men sou li. Men enfòmasyon pa m vin gen kounya se pa sa l te ye. Sa vle di misye te gen ti pwoblèm difikilte madanm ni malad men li pa t vle di m sa. Ou konprann sa m vle di w la? Li te oblije vire langaj lan pou l te di m se pran l pral mete. Men aprè m vin konnen madanm misye te malad, te malad bon misye, kòm m gen enfòmasyon misye gen pou l antre isit. Pa rapò lajan li menm, pase, bon m di w bòs la emosyon an p ap mennen okenn kote, ann fè yon jan pou n jwenn lajan an pase blòdè a te di m anvan misye te mouri, misye te di m lajan an nan raje a li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Ann fè enfòmasyon pou n jwenn lajan an. Yo, ou konn sa k pase, frè? Wè, Ti Kepi, ou te konn sa, ou te konn bagay a byen, ou te konnen l byen. Sa k fè w pa t tou kenbe misye ou mennen l ban mwen, frè? Bon, sa m gen pale avè w, wi. Desann emosyon w, e pa sa m pral nan moman sa la. Se bagay lajan pou n ap regle kounya. Se bagay milyon pou n ap regle, wi. Kounya la, wè, men, wè, lè m pa jwenn lajan sa la, frè. Bat pou ou menm pou pa tou pase nan plas la tou. Bon, sa, e pa nan moman pou w pran egzanp, moman sa m vle di w la. Mwen konnen. An m fann tèt ou la. Ou konprann? Bagay milyon n ap regle kounya. Misye te gentan ba w enfòmasyon kot lajan an ye, se e lajan pou n al chache nan raje a. An fè pi lwen kalite de mesye. Wè bòs la. Kòk sa bon wi. Bon kou lòt, bon lòt kou ankò, bon lòt kou ankò. Ou mèt bwè toujou? Bwè non, bwè non, e pa, e pa, bwè. Depi tann dat m ap tann ou, sa fè plis ke 2 zè tan la depi chita la m ap tann ou bwòdè. Ou pa m vini non frè. Epi degaje w ann ale papa. Bòs la, ban m di w yon bagay, m bliye pou m te di w sa depi, lè m rele w nan telefòn nan, m te di w m gen yon lòt bagay pou m te di w. M fè kwaze a yon ti demwazèl la, epi ti demwazèl la di m, bon m pa ba w manti, paske m konnen w gen bagay pou w ogmante lakay ou e l ap ba w anpil bagay. M te di sa, epi m te fin pale avè l, m te di m gen yon misyon pou li, men m te di fò m fè jwenn avè w pou w ka ranpli tout bagay yo pou ou. Paske m konnen w gen bagay pou fè lakay ou, lòt ti bagay ou ogmante. Men m bon fò m di w sa tou, Makwa sa se yon bon moun, m rekonèt li lontan. Gade tenten ki yo fè konnen l bon moun. Non, se yon moun m rekonèt lontan, m rekonèt li lontan, ou konprann sa m vle di w la? Wè kwa ki yo fè konnen l bon moun frè? Oh! Pa sa pa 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 gen konfyans nan moun non papa. M pa nan tenten non bòs. Non bòs, tande, menm jan w ka fè m konfyans lan m mèt fè l konfyans tou. Paske se yon moun m kwè nan li, ou konprann? Wè mwen menm bòs, wè devan lajan m bòdè, m pa nan, m pa nan pèse swa moun bòdè m pa konn, m pa gen konfyans. Ou pa di m ba w tèt on nèg? M ba w tèt nèg la kounya. E m gen lòt misyon pou mwen pou m ba w tèt plis ke lòt nèg yo toujou. Ok, e sa m bezwen mwen menm. Men mwen m pa gen konfyans nan pèsonn moun. Wi, e sa m bezwen, e sa m bezwen, wi, e sa m bezwen. Bon sa, men sa k pase, depi m ap pase la se yon bon moun li ye, yon bòn moun paske m di w mwen konnen li lontan. Ou konn sa m vle di la, e misyon w bezwen l ap ka ranpli, l ap ka fèt ba. Paske mwen menm m gen enfòmasyon m ap chache, se li k pou ban mwen yo. Ou konprann sa m vle di w la? Ok ok. Men sa gen kounya la wè an chache lajan pou vin al chache ban mwen kounya la e sa ki enterese. Ebyen an al chache lajan bòs la. Ok sa m bezwen. Paske lajan an li menm. Bon jan tande a pou sa. Edouard mouri. Ki bagay Edouard mouri sa? Mwen se lajan m bezwen. M panse lè w kouri antre ou sa e lajan ou sove vin avèk ou t ban mwen wi. Bon sa Edouard mouri m pa konn kot lajan ye. Zafè Edouard mouri mwen se lajan m konnen mwen menm. Se lajan m ap rete tann nan men nou. M pa konn sa m fè la non bòs sa. Bon Edouard mouri kòman m pral fè jwenn lajan an? Bòs sa mwen m pou kont mwen bòs sa m pa ka al nan gè a nèg sa yo non bòs sa. W ap fè de tout fason pou jwenn lajan pou pote ban mwen. M pa konn kòman w pral fè pou jwenn Edwa, ou di m Edwa mouri, mwen menm m pa kwè nan nou menm paske di mwen m voye nou fè pou mwen. Bon sa m gon plan la wi. Ki plan l ye? Desann tansyon w pou n pale bò sa. Si Edwa Ou antre san lajan pou m desann tansyon m, e lajan m. Tande m, tande m. Si Edwa mouri bòs la, lajan nan lari fò n jwenn lajan. Fò w tande m bò sa. Mwen menm sèl pa ka al nan gè pou m al dèyè lajan. M konprann. Di ki dil ou gen la? Nèg ki tiye Edwa yo bòs la, m pa ka fè fas kare avèk yo. Fòk m gen moun avè m bòs la. Ok, m konprann. Men ki dil ou gen la? M gon patnè m la bòs la. Misye vle antre nan djòb la. Li vle ban m bakòp. M pale misye de malèt lajan m genyen an. Sa w panse bòs la? Men èske w konn moun nan? M konnen l. Enben ok, tcheke l. M ap bay misye yon kout fil pou m gade m wè si m jwenn misye la. Byen rapid la bòs la, m rele misye. Gèt! Bòs la nou gen pwoblèm. E pa fòt mwen non bòs la, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Fò w desann tansyon w bòs la, si w pa desann tansyon w, lajan sa. Lajan m bezwen, lajan, lajan. Bòs la, pase mwen menm sèl pa kapab bòs la. M pa kapab pase mwen misye la, telefòn nan sone la san repons. Gen pwoblèm, gen pwoblèm. M poko ka jwenn misye la non bòs la. Oh. Yo. Ya, ou mèt vin kote m la wi menn. M kay bòs sa la menm. E jan m te esplike w a des bòs la, ou mèt vin kote m. Ou konprann? Degaje w, vin kote m la pou n ka pale bagay yo la. Men, pa gen pwoblèm non menn. Sou ou kounya la menn. M ap vin kote w kounya la baz. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou. Pa gen cho. Yeah. Al ouvri wi. Ou pral fouye l? W ap fouye l oubyen? Wi. Sa k gen la? Bon seri. Oh nou pa ka kite misye antre konsa non fò nou fouye l wi. Bòs la fouye l non bòs la. Ou konnen jan de moun sa ou pa ka rive sou yo konsa. Non m brake sou li, m brake sou li. Pa enkyete w. Pase w antre nan. Chita. M ba ti laks ou wi menn. Se konsa nou sèvi isit. Pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm fò tout bagay pase byen menn. Chita bòs. Se konsa nou sèvi isit la wi. Ya bòs la. Sa w ap di a misye? Kòm li di m li ka ranpli misyon an, pa gen pwoblèm. Ou wè sa, ou wè materyèl sa, m ap ba ou l pou ranpli misyon an. Si yon grenn mayi soti ladan l, fòk ou ka di m pou ki rezon l soti. Dakò bòs la. Èske w tande? M tande monchè. Li byen grese bòs la, di m non. Li ka bay sèvis byen. Bagay nòmal, bon sèvis li ka bay. Yo pa di w tire non nèg. Non, m pap tire. Kenbe zam ou, yo pa di w tire. Ok, pa gen pwoblèm non bòs la. M ap fè lawout avè l. Ebyen nou mèt ale. Nou mèt soti wi. Mwen ba nou dèle 2 jou pou nou pote malèt lajan an ban mwen. Dakò bòs la, pa gen pwoblèm. Ok. N ap lage. Ebyen ok, pa bliye kòm nou dizon. Ebyen ok, n ap lage pye nou bòs la. Bon men gason sou wi papa. Non, monchè, tout bagay prè wi. M ba yo regle yon djòb pou mwen, dat sa yo pa janm ka regle l, epi ap vin di m Edwa mouri, ale wè menm yo menm nan fè kofyolo ankò wi. Wè lè l ye menn, sa map di an menn, nèg la bezwen djòb menn, wap bal djòb menn, li pran reta pou l vin kote m menn. Kote l ye tann dat sa? Bòs la, sa gen la bòs la? Yo, ou pran twòp reta menn. E pa fòt. Gade kilè l ye la menn. Bòs la, ou konn bagay yo ye konsa wi bòs la. Ya, wè bagay travay sa menn. Pa gen pèdi tan menn. Ki bagay nou pral fè? De sak kokayin baz. Gen bagay. Gen bagay, gen bagay bòs la. Pa pale fò. Wè? Lajan. Pa gen pwoblèm bòs la. Se dil li ye. Oh. Ede m sipe non zanmi. Kenbe monchè bòs la. Ya, pa gen cho. Pran telefòn, gade. Pran telefòn ou mwen. Ya bòs la. E, wè bagay sa? Bagay sekrè epi dandi. Pa gen pwoblèm. Epi wè kouzin ou an, pa di l bagay konsa. Non monchè, pa gen, fanm pa ladann la, mèt la. Pran nimewo bòs sa m. Di m non bòs la. Benny. Yo, fò w rapid wi men. Ya bòs la, dja listo. Bon, tu fò w gentan pran non misye? Pa byen bon non misye. Nèg ki rele bòs la. W ap di bòs la, yo pale m de ou wi. Pa pale w pawòl konsa men. Yo pale m de ou, afè di l ou pa nan rans. W ap di bòs la wi, li bay 200 kokayin nan men. Baton! Epi l ap nèke di w kote pou w kwaze ansanm avè l. E pou w fè zèl. Ya, talè. Respè, bòs. Mon chouchou. Ah, monchè, m toujou avè w. Fè zèl. Ou te bezwen travay, yo ba w travay. E sa papa. Ou vin ta nan travay. Pa gen bagay sa menm non papa. Si kaka a mouri menm, sa fèt gade li. Bon Edwa mouri.